Pwodui sistèm lan. Ou vle konn kilès mwen ye? Nan tan k ap vini yo, m s on moun ki p ap gen okenn avni. Ou mèt kwè sa. Poukisa? Tankou pil milyon manman ki gen sou tè sa, manman m te youn anplis. On moun ki te renmen kale kò l sou Instagram. Si w wè l, ou deja tonbe nan nas. Si w wè l nan pran feeling. Epitou, li fè on erè fatal. Li pa t byen jwe wòl li, ki se bay lanmou ak elve pitit li jan l ta dwe. Kèk fwa l konn pito ban m telefòn selilè a kenbe pou m amize. Poutan sa, petèt m te gen tankou 8 mwa, e jounen l yo se sou chat li pase l anpil fwa. Epi m ap gade l sou kote devan yon televizyon. Pou mwen se l ap vin ban m yon ti atansyon. Lè m bouke, m konn pase tout tan m ap kriye. Poutan nan zòrèy li l ak kas ekoutè yo pandan l ap makiye. Kou l fon sonje m, li pran m nan bra l pou l anbrase m, di m jan l renmen m, karese m. Men l pa menm fè yon bon 2 minit, woutin la rekòmanse. Kou m vin pi gran, yo fè m kado yon iPhone. M tou telechaje jwèt gè ak zam, sa yo se number one. Ak mitrayèt, m aprann vòlè, touye, eksploze tout sa m jwenn. Dayè nan mond vityèl pa m la, tout sa m panse vin reyèl. Manman m pa t gen okenn ide si m ap gade yon pil tenten, kijan sistèm nan t ap edike m jouk nan sèvèl. Malgre ke de tanzantan, li vin fè yon koudèy, papa m menm jan, li jis pa gen tan pou l dedye m. Li panse ke fòk li rele sou mwen oswa frape m pou l edike m. Gen kèk fwa m konn fè bagay pou m atire atansyon l, malerezman l klete m nan chanm mwen pou atire atansyon m. San ke ni li ak manman m pa rann yo kont ke Disney Channel ap edike m pou m vin masisi. Kòm m pa t konn kijan pou m eksprime tèt mwen, sa te toujou fè m santi m move, tankou yon moun yo mare. Pafwa m ret kwè ke l t ap pi bon si lame a te avòte mwen. Nan telechaje jwèt timoun pou sa m wè, m deja peri. Se konsa m te vin tonbe nan pònografi, yon vi sanwont. Jounen jodi a, se mwen atò papa m ak manman m vle konseye. M jis di yo ke konsèy yo ap bon pou yo, yo mèt rezève l. Epi se kounye a menm yo vle mennen m al wè yon sikyat pou yo kab eseye konprann sa k ap pase nan tèt mwen. Poutan kò lame a pi enpòtan pou l ba l swen, pase l ta pèdi tan l pou l konprann mwen. Nan anfans mwen, gen yon espas vid ki pa t ranpli. Kounye a l anba dominasyon dwòg, alkòl ak lanvi. M se yon jenn ti gason ki kab fè sa k fè m plezi. Moun fou patnè m yo, se yo m vle gen kòm zanmi. Pase tankou m, y ap viv ak resantiman, epi nou tout dakò ke lavi a pa gen sans. Dayè nou se youn nan sa yo ki debòde ak rayisman. Reyalite nou an se yon danje pi, epi anyen pa gen enpòtans. Tankou n al nan lekòl la, nou plede tire san rete, sa nòmal. Se menm jan ak jwèt videyo, epi n chape poul nou san pran bal. Mond lan plen ak jèn moun tankou m. Se bagay sa k pi mal. Yo ta sanble nòmal, men pa kwè l. Di Bondye mèsi paske petèt pitit gason w lan diferan. M konnen w leve l byen, men l se youn nan zanmi m ak zanmi tout zanmi m yo. Pa bliye l pase plis tan avèk nou ke avè w. Nou gen telefòn selilè ak yon mond ki louvri an rezo. Ban m mande w sa, ou kwè tout bon ke li an sekirite? Podyab demen si moun tankou m, espwa avni a se sou do m. Sou sa, m envite w enkyete, wobo yo nan mitan w deja, epi nou se kò ak san. Chak jou nimewo a ap ogmante. Lanmou gentan mouri. Se konsa, kounye a mond lan ap vin pi mal. Pandanstan, mwen, m jis kache dèyè vizaj timoun mwen anba anba. Men anndan m, gon bèt danje, vyolan e k agresif. Jou mond lan pèmèt mwen parèt, yo pral konnen. Sila k bò kote m pral di, ki moun ki ta di sa? Apa li, si w pa vle fè elvaj timoun yo, se yon mons w ap kreye, e w pa menm reyalize sa. M konnen w ap vin ak eskiz ke w pa t gen tan, paske w ap travay di pou w ba yo tout sa w kapab. Poutan pi bon bagay yo ka genyen se ou menm. Malerezman yo pa genyen w, ou pa genyen yo. Ou sèlman te anjandre yo. Men lè demen w vle chache yon koupab pou konn pouki pitit ou yo tounen sa w pa t janm swete, jis fè yon vire sou bò dwat la, nan koulwa pa dèyè a. W ap jwenn yon miwa la. Kounye a, di m yon bagay, w ap elve yo oswa w ap kreye yo? Genlè w pa t ap koute m. Kite m repete l yon lòt jan. W ap elve timoun yo pou yon demen miyò oswa w ap grennen yo san edike yo sou kont Bondye bon? Jis reponn konsyans ou. Bondye beni w.